Hi, sa ka fèt, sa ka fèt, byenveni sou chanèl mwen, si w pa konnen mwen se Ketika, Ketika Amara. E jodi a m vini avèk look sa pou nou, kote nou wè, kote mwen boukle cheve m, fè cheve m vin curly. Lè m penyen konsa, tèt mwen ka rete pou on semèn, e anvan m lave l. Yes, mwen renmen penyen konsa, nan konsa cheve a ka respire, epi w mete lwil nan cheve a pou cheve a ka pouse. Pou moun ki pa t konnen yo, m gen, bon mwen, m koupe cheve m an septanm, kote m te fè ala gason m te koupe l ba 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 ba, epi w wè l gentan pouse konsa. Mwen mete dlo diri ladan l ki pou ede l pouse, epi pwodui ke mwen use yo fè yo pouse byen rapid. Jan nou wè m ka fè chou, m ka fè de bò jan, menm lè yo parèt kout konsa. So wi, pwodui ke mwen use yo, yo vrèman enpòtan. Epi tou, fòk ou konn ki jan de tip de cheve w genyen anvan w achte pwodui sa yo. Koz mwen menm jan n ap gade an la, mwen genyen 4 B oubyen 4 C tip de cheve. So, e sa k fè li konsa. N ap menm wè lè m ap lave cheve m nan, kote li parèt boukle anvan m te met anpil, anvan m te met pwodui ladan yo. So, cheve an se konsa ke li ye. Ok, si w nou sou chanèl la, m ap toujou di w pou abòne, al pataje li, share, comment, fè tout moun konnen ke w te gad videyo m nan, kite comment pou mwen anba, ban m ankourajman pou m ka kontinye met videyo sa konsa pou n ka toujou wè l. E pretty much ke sa ankò, m pa gen sa pou m di ankò, ban m like, pataje, bagay sa yo, epi kontinye gad videyo an. Mèsi, bye. Ok, jan nou wè la, m ap lave cheve mwen. Se sa ke mwen use, Miracle fè screenshot lan, Miracle Mousse nan koulè avocado an, li vrèman bon, li fè cheve a santi l bon, li bay cheve a volume. M toujou bay tèt mwen 2 shampoo lè m ap lave li. Jan nou wè la, masaje bò tèt nou, e bay tèt nou masaj pou cheve nou ka pouse, jan m di nou an, ba li masaj. Ok, kounye a m ap use shampoo an ankò la, m ap rense l la. M ap tou di nou sa, mi douch lan, e pa sal li sal, se siman k ladan l, moun e soupè a te mal fè travay la, te mal ranje seramik la ladan l. So, kounye a m ap use conditioner, menm bagay la, anba osi hair lan, fè screenshot lan, jan m di nou an la, e nan bagay zaboka, zaboka a bon. Jan n ap gade an la, nou gentan wè cheve m kòmanse boukle, paske m pa tèlman gen cheve rèd, cheve m konsa li ye, depi w mete sa, cheve m gentan boukle, cheve m gentan soup, jan nou wè la, m ap pase l ladan. Dwèt nou k ap define boukle a nan cheve nou. Kounye a m ap use sa, sa vrèman enpòtan pou m bay tèt mwen masaj. Nou wè la, m ap pase l. E Karen, on youtubreuse ayisyèn nan, e li ki montre m sa lè m t ap gad videyo l lan. Al tcheke videyo l lan, li rele youtubeuse ayisyèn. E li te montre m sa. So, jan nou wè la, m ap masaje tèt mwen. Li vrèman enpòtan pou bay tèt ou masaj. Nan konsa w ap ouvri pwopyè cheve w, nan konsa w fè glosye twil li. Kounye a m ap demele cheve m. M pa vrèman renmen demele cheve, koz nou konnen lè n demele cheve natirèl, li renmen kase. So, e pou sa m te kòmanse fè l avèk men m nan, m te demele l avèk men m anvan. Kounye a m just pase peny lan pou m ka trase li. So, toujou met men nou, demele anvan nou met peny nan tèt nou, demele l avèk men nou. So, jan nou wè la, m ap demele l avèk peny sa la konsa. M ap fè l de bò, nou ka wè jan cheve an gentan gen vi. Jan nou wè la. Kounye a m ap rense l la, m ap rense l la. Pou m ka vin montre nou kijan curl lan ye. M te koupe cheve m an septanm. Men kijan curl lan te ye, kijan curl lan ye. Kounye a la, m te seche cheve m, koz m te tou benyen aprè videyo an. Kounye a, m ap fann cheve m an kat la, jan nou wè an la. Mitan cheve m e li k pi swa, e li n ap gad la. Rès yo mwens swa ke lòt la. M te nwasi cheve m, kounye a ti koulè a kòmanse ap tounen back nan cheve m ankò. Kounye a m ap mare an bò, koz lè w fè bagay sa, ou oblije fè l pa seksyon. Donk ou fè 4 seksyon nan tèt ou pou ka byen pase li. Toujou mete lwil nan cheve w. Lwil mwen rekòmande moun mete, se mete lwil zomann, lwil zaboka avèk lwil oliv nan tèt ou pou cheve w ka pouse. Avèk lwil mant. Lwil mant lan enpòtan anpil. Kounye a m ap use Almond Jay Twisting Butter an pou m ka mete. Ou wè, zomann bon anpil pou tèt ou. Sa gen lwil zomann ladan. So nou pral wè jan diferans ke l ap fè nan cheve m nan. M ap montre nou anndan. Jan nou wè la, m ap fann li, jan m te di an. M pral fann li la. M pral trese dèyè an pou yo pa melanje. N ap mete l nan, tankou n ap fè tout tèt nou konsa, kote n ap fè l nan 4 seksyon. M ap kite nou gade, epi m ap vin pale avè nou ankò. panse nou wè bagay la parèt blanch, tè a blanch vrèman. Se konsa se pwosès lan li ye. Pase men w ladan l pou w ka distribiye pwodui an ladan li. Pase dwèt ou, jan m ap pase dwèt la, pase dwèt ou, pase dwèt ou ladan l pou cheve an ka boukle, paske dwèt ou k ap fè cheve an boukle. So, ni dèyè a tou, kot cheve m kout, m ap fann li an de, m ap pase l ladan jan nou wè an la, m ap pase dwèt mwen, m ap pase dwèt mwen, pou l ka distribiye nan cheve an, pou cheve an ka vin boukle. N ap fè sa nan tout tèt lan nèt, nan lòt bò cheve an, nan tout tèt lan, toujou di Fanny konsa pou cheve an ka boukle. Ok, jan n ap gade an la, m ap pase men m nan cheve an pou m distribiye pwodui an. Jan nou wè a dèyè an, nou gentan wè gon bon diferans, se pa konsa cheve m te ye lè m te fèk kòmanse bagay lan. So, kounye a m pral use jèl sa. Oh, men sa k bon. Oh my God, that's the, e sa ki bay la. A se curl makers lan, e li ki pral kenbe cheve an, e li ki jèl lan, e li ki pral kenbe cheve an e byen pou on semèn. Jan nou wè la. Sa k bon nan cheve curly an, plis tan li genyen, plis ou panse l ap vin lèd, e plis moun ap renmen l nan tèt ou. So, plis tan li genyen, pi bèl li vin pi bèl. So, jan nou wè la, m ap mete l ladan. N ap wè jan l fè cheve a. Gad lòt bò a avèk bò sa pou wè. Gon bon ti diferans. Nou wè sa plis parèt curly, li gen plis volim, li pi klere. Gade pou wè. Li fè yon gwo chanjman nan cheve an. Gade pou wè, gade pou wè. Ou wè? N ap wè li gen yon gwo chanjman ladan. M pa mete anpil, koz ou pa vle met twòp ladan pou cheve an ka parèt, pou l pa vin fè cheve an lou nan tèt ou. So, ou mete l ladan jan nou wè l la la, wè? M ap souri an kachèt. Kounye a la, m ap kòmanse lòt bò a, m ap fè menm jan lòt bò an. Cheve lòt bò, cheve ki bò sa ye? Cheve bò goch mwen an pi founi ke cheve bò dwat mwen an, m pa konn si m byen di. Cheve ki bò tèt sa pi founi ke lòt tèt lan jan nou wè an la. N ap pase men m ladan, m ap distribiye l, m ap distribiye l, m ap distribiye l pou n ka wè, wè, pase men w ladan. N ap mete l pa dèyè a tou pou n ka byen distribiye l. Jan nou wè an la. M ap distribiye, m ap distribiye, pase men w, pase men w, pase men w, paske se men w ki pou fè l distribiye, se men w ki fè trick lan. Jan nou wè an la. Kounye a m pral pran sechwa a, ke difizè an, sa fè yon bon diferans. Si w pa gen sa, ou ka sot nan lari, ou kite solèy la seche l nan tèt ou, li p ap fè defo, depi l seche e menm bagay la l ap bay, e menm bagay la, jan nou wè an la, m ap mete l nan tèt mwen, m ap seche l, m ap seche l, koz mwen menm, m pral sòti, so m bezwen pou fè l byen rapid, epi sa fè l li ponpe tou, jan nou wè an la. Sa ta sipoze pran 30 minit. 30 minit, ou pa ka fè plis ke 30 minit pou ap fè cheve w konsa nan maten. Sa w bezwen ankò? 30 minit oubyen 25 minit, sa va depann de si jan cheve w ye. Gade pou wè, m ap seche l, m ap seche l a sechwa. Gade pou nou wè. M te tou chanje l. M te tou chanje bo an. Lè kamera te etenn sou mwen an, m te tou voye l nan bo m. Jan nou wè la, kounye a m pral style li, m pral met style ladan. Si w gade chanèl mwen an, ou konnen m toujou ap fè reklam pou sa. Sa se Edge Booster a nan koulè jòn abriko a, nan sant pineapple, ki vle di anana. Kote m pral kouche bò tèt mwen. Pou m fè kòmsi m gen cheve siwo, jan nou wè la. M pral kouche sa la, m pral mare l avèk epeng. Jan nou wè la, m met epeng ladan. Kounye a la, m pral kouche lòt bò a. Tankou ou ka kite l konsa tou, se stil lan, men m vle pou lòt bò an fè yon ti jan kouche, m pral fè menm bagay lan. M ap pase edge booster a ladan pou m ka plati l. Pou moun ka wè bagay lan, tras tèt mwen. Se pou sa m ap fè sa. Kounye a m pral pran epeng, kounye a m ap pran bwòs dan sa, pou m fè l kouche. M ap met epeng ladan, pou epeng lan ka kenbe li. Jan nou wè la, epeng lan ap kenbe li. Mete lòt epeng ankò pou l ka kenbe li. Jan nou wè la. Ok. Kounye a m pral fè baby hair, m ap rale cheve m. Si nou gen fouch tou, nou ka met fouch ladan pou n rale cheve an. Kounye a m pral fè baby hair mwen la, avèk menm edge booster an, jan nou wè la, m pral fè l pa douvan. Pou m kouche li, pou l parèt byen bèl. M ap fè l sou bò sa tou. Fè baby hair lan, pou l ka kouche. Wi, konsa n ap fè li byen bèl. Byen bèl. M ap kite nou fin gade videyo an. Make sure ke nou like, nou kòmante, nou pataje, fè m panse nou konn sa n bezwen. Pale avè m nan comment lan. Je vous aime mes amours. Gade videyo an.